Ap pale de Ayiti. Kòmsi jan y ap pale, se kòmsi yo ta vle nan plas mwen pou yo te Ayisyen. Tout ap pale de Ayiti. And live mwen te fè an, jan yo wè moun monte, yo ap pale ke de sa. Y ap pale ke. Ann rete motive guys, ann rete motive, ann rete vrèman motive. Nana, c'est ce que je voulais même essayer de dire. Je voulais clarifier certaines choses par rapport à ça. Parce que tout à l'heure, en fait, j'ai vu dans mes commentaires et beaucoup de messages qui sont arrivés à elle aussi, où les gens demandaient pourquoi on a bloqué, entre guillemets, les commentaires de Ariana sous sa vidéo. Et c'est ce que je disais en fait tout à l'heure. J'ai fait une vidéo que j'ai postée. C'est pas possible, c'est pas possible. Ah, et comment appelle, Tati Mede, tu sais quelque chose? Nous, les gens qui sommes sur les réseaux sociaux là, on vit des commentaires, des likes, des partages, tu vois. Et c'est bon pour nous si Ariana, d'accord, ou bien même quel que soit le candidat de la maison, a beaucoup de commentaires. Ça, c'est extraordinaire pour nous parce que c'est les chiffres que nous nous vendons. Je ne sais pas si tu connais, non, Tati Medel. Quand Oui, je connais très bien. C'est ce que nous nous vendons, tu vois. Donc, chez Mbiko TV, je vais t'expliquer rapidement pour que tu puisses comprendre et peut-être leur expliquer ça en créole. Mbiko TV, la page qui est multimédia, tu vois, la TV, c'est de la chaîne télévisée, eux, c'est une nouvelle page. C'est comme si tu crées un nouveau YouTube, d'accord? Et la page était à 10 000 abonnés, d'accord? Et après avoir posté la vidéo des candidats, en une heure, en 2 heures de temps, ils sont passés de 10 000 à 100 K. Déjà là, YouTube a pensé que là, que ce sont des robots. Merci. C'est pas, Il y a quelque chose qui n'est pas trop correct. Qui n'est pas normal. Tu vois, ça fait un. Maintenant, quand on a posté les vidéos, il y a une vidéo qui est haïtien, yo. Non, vraiment. Non, Oui. Oh, on était live. On attend 3 heures pour aller. C'est fou parce que la vidéo de Ariana, en une heure, ça a eu 130, 127 000 likes. YouTube a pensé que non, là c'est problématique, il y a un problème parce que c'est pas vu pour une nouvelle chaîne, pour passer de, parce que tu sais que à 100 K, on prend un trophée, trophée de 100 K. Oui, oui. Tu vois. Donc pour une nouvelle chaîne, le couleur argent. Argent, voilà. Donc pour une nouvelle chaîne, c'est difficile de passer de 10 à 100 K. C'est pas logique. Donc, l'algorithme pense que c'est un bot. Même pour la vidéo d'Ariana, il pense que c'est un bot qui fait ça. Donc, oui, on doit prendre des temps pour calculer les C'est ça, c'est ça. Donc, on ne peut pas personnellement. Et Tati Medel, nou, ou konnen, mwen renmen nou anpil, dakò? Mwen Oui, ça c'est vrai. Tout Ayiti, mwen renmen, dakò? So, je ne peux pas même moi-même permettre, ni Bovan, de désactiver les commentaires de Ariana. C'est fou. C'est pas possible. Oui, j'ai dit ça à tous les Haïtiens. J'ai dit c'est pas vrai parce que là, c'est YouTube qui fait ça. C'est grave, c'est grave, on peut pas faire ça. Même en fait, parce que nous, on aime ça. L'engouement, l'engouement, les commentaires, les likes, nous, on adore, nous, on adore. Donc, si Ariana a peut-être même 1 million de commentaires, c'est bon pour nous, c'est bon pour Mbiko TV, donc on peut jamais désactiver ça. C'est YouTube même, d'accord? C'est YouTube même qui a d'abord désactivé pour analyser, d'accord? Et dès qu'ils vont finir, ils vont tout rétablir et c'est fini. Ouais. Tu vois, c'est fini. Ok, on comprend et je vais expliquer avec tous les Haïtiens parce que tu connais que je suis Tati Mendel, Queen of Masisi, et je vais expliquer avec tous les Haïtiens, Queen of Drama, je vais expliquer avec tous les Haïtiens et je vais faire tous les Haïtiens de comprendre ce qui se passe. Oh, voici l'autre, oh, la jumelle de Ariana, salut ma petite fille. Oui, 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 et moi. Pale anpil, show. Oui, oui, oui. Alors, Pichot, tu dois parler français parce que là, on est en Afrique. Non, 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 non. Tande, nenpòt lang ki pale la, m ap tande, m ap konprann, m ap pale kreyòl, ok? Non, tu dois parler français, parler Pichot, parce que moi, je parle pas créole. Tu dois te mettre, oh, oh, tu dois te mettre international. Ou konprann. Mèsi, mèsi, mèsi Tati Mendel. Parce que Jojo doit comprendre. Jojo doit comprendre. Pale anpil. Yeah, Jojo. Pardon, exprime en français. Non, non. Piti, piti. Non, non. De temps en temps. Non, non, kreyòl m ap pale. M ap vann lang kreyòl la. Menm jan tou, w ap vann lang fransè a, m ap vann lang kreyòl la. Mwen vle konprann e sa ou di. Se sa, non? Sa, Wi, ou vle konprann sa l ap di yo. Vwala, sa l ap ou di, ou di. Ariana chérie, kòman ou ye bebe? Kreyòl sèlman m ap pale la. M pa pale anglè, ni fransè, ni espanyòl. Kreyòl sèlman. Si w pale fransè avè m, m ap tande fransè a, m ap ba w repons lan an kreyòl. Wi, li t ap esplike Palan Picho de sa k pase YouTube lan. E vrèman vre sa l di a make sense, paske there's no way pou yo ta bloke kòmantè yo. Ou konnen YouTube, li te gen yon paj ki te 10K follow, 10K subscribers, and then li gentan ale nan 100K subscribers. So, ou konnen YouTube ap verifye pou l wè èske tout bagay yo orijinal, èske yo real. Sa pa vrèman gen rapò avè yo. Ok. So, ba yon ti tan, tout kantite views Ariana yo ap monte. Yo gen pou yo monte back. Ok. Ok, e Jojo te nan apèl la talè a, li te eksplike, yo voye prèv, yo voye prèv vini tou. Wi, yo dezaktive mwen de 18 an. Se egzakteman sa. Si w wè kòmsi poko gen kòmantè, konn se YouTube ki poko bay aksè a. Yo jere sa. Men avan, li pa t aktive. Men mentnan, li aktive kounye a. So, mwen se n ap pran yon ti tan pou nou wè si moun yo ka fè kòmantè. Ok. Ok? So, mwen se... Men Jojo, les commentaires, se konte osi? Non, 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 non. Les commentaires sont pas forcément comptés. Views yo sèlman. Ok, views, ok. Le nombre de vues, ouais. Oh, views se kòmantè. Men kòmantè yo tou, li gon wòl li jwe, Mendel. Kòmantè yo, se li menm ki pral kòmsi pèmèt obo a li menm li fè videyo a mache plis tou. Ok. Ou konprann sa m di w? Ouais. Yeah. Oui, c'est possible, c'est possible, c'est vrai. Mais c'est sur les vues quand même. La personne qui aura plus de vues, d'accord? C'est sur les vues, c'est surtout les vues. Ok. C'est très bien, c'est très bien. On a la belle Ariana par ici, la reine d'Haïti. Oh, qui est en train de te toucher, Ariana? C'est sa jumelle, non? Oh, ta sœur, ok. Ouais, sa sœur. Donc, Tati Mendel, c'est bon, on a compris ensemble. Oui, je compris. Je vais expliquer avec tous les Haïtiens. Ne t'en fais pas, Jojo. Et tu connais que les fans, on a des fans qui s'en foutent, on a des fans qui a la tête s'assit sur les épaules. Je vais parler avec les Haïtiens et je vais les expliquer pour pardonner ou bien pour laisser couler toutes les choses, Non, faut leur expliquer ça. Les énergies négatives. Regarde, tu sais, Tati Mendel, c'est primordial qu'ils sachent que Ariana est entre bonnes mains. Il n'y aura pas d'injustice, il y aura pas, on sera vraiment carré et réglo sur tous les plans. Que ce soit pour tous les pays et que pour elle-même, on sera réglo sur tous les plans. Il n'y a pas de favoritisme ou bien de défavoritisme. Non, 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 non. De 1 à 12, les 12 sont vraiment pris à la même hauteur. Donc non, non, C'est très bien, c'est très bien, merci. Ok, men e pou kesyon de èske gen moun ki ka akonpaye Ariana, kòman sa ye? Oh, Jojo, se... Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Pa de problème, chérie. Ce que parler anpil show veut savoir, il veut savoir si un ou deux ou bien quelques membres d'Haïtiens qui peuvent venir accompagner Ariana pendant les moments. Est-ce que ça, c'est possible? Normalement, en finale, oui. Ok. En finale, vous avez la possibilité. Mais même si, bon, de toute façon, c'est en fonction de l'évolution du jeu, mais c'est primordial en finale. Parce que lorsque les candidats sont en plein matching, il n'y a pas de personnes qui viennent les assister. Ok. Ok, so, Fait que ils sont dans une villa seule, sinon tout le monde pouvait appeler des gens et ça va devenir du désordre, tu vois. Oui, je comprends. Ok, Ayisyen k ap gade nou la, Ayisyen k ap gade nou la, Jojo fè konnen ke nan moman sa la, non, men nan final la, wi, gen moun ki ka ale pandan final la. So, sa m ap di moun yo, nou pa pale lang, men nou tande tout lang. Nou pridan avèk tout bagay. C'est bien, c'est très bien. E kreyòl m ap vann mwen menm, ok? Mwen ba ou, Men Jojo, yon fanm afrikèn. Yeah. Ah ouais, Jojo pa pale kreyòl, se fransè l pale. Il est célibataire. Il est célibataire. Li célibataire. La grande finale va faire dans un grand espace, pas vrai? Oui, dans un grand espace. Et si les Haïtiens veulent venir, ils doivent acheter des billets. Demande à Ariana, il y a des Haïtiens au Togo ici qui sont arrivés lui rendre visite. C'est vrai? Oh, on a les Haïtiens tout partout, oh mon Dieu. Les Haïtiens sont tout partout dans le monde. Ariana, autant de moins. Oui. Ou la, Ariana, ou tande? Voilà, essaie de lui demander, essaie de lui demander. Il y a des Haïtiens qui sont venus te rendre visite, non? Yo di konsa, gen anpil Ayisyen k konn vin wè w, Ariana. Ayisyen rete tout kote, wi, wow. Gade yon nasyon. Wi. Wi, gen Ayisyen ki te vin wè m Togo yè. Yè, Ayisyen te vin wè m, yo pale kreyòl avè m, nòmalman, wi, te gen Ayisyen ki te vin wè m. Oh my God. Yes, si bezwen rad, mezanmi, designer yo kòmanse fè rad pou Ariana, m ap pote yo pou Ariana. Men èske w bezwen rad vre, Ariana? Èske w bezwen kòmsi yo pote rad pou ou? Se Sendomeng mwen chita la. M p ap regle anyen. Fè rad pou li designer. Kot designer? Se moman pou nou montre sa n ka fè. Ok. Ok, Ariana, èske w bezwen rad nan moman sa la? Yes, rad Ayiti. A drapo a. Mèsi tout moun ki voye kado yo. Mèsi, sa fè m plezi. Mèsi anpil. Men p ap vrèman gen bagay aktivite, p ap vrèman gen aktivite. Donk, aktivite k ap genyen se lè final m panse. Ok. Oh, ok. Sa vle di lè final la ou gen gran rad a. Mwen panse moun ki prale nan final la ka pote rad yo. Mwen se moun ki prale nan moman final la ka pote rad yo. W ap bezwen gran rad a drapo a lè final la pou ouvè kò w. Pou kale kò w. Te gen yon wòb pou m te. Mèsi. Donc, c'est bon, les gars? C'est très bon, Jojo. Je vais venir avec plus que 100 personnes à la finale, ok? Ok, no problem. Pa gen pwoblèm, pa ka gen pwoblèm. Ok, Jojo, n ap pale m avèk ou sou WhatsApp. Ok, ok. Video Ariana ki nan 471 000. Konbyen? 471 035. 471 000 vues. Mezanmi voye ti kado sou mwen. Gade jan m fè nou jwenn enfòmasyon yo la. E Jojo konprann. 167 000 like. Sa pa la vi Jojo la l pap prale. Nou pa t ap konprann anyen nou pral anplis. Non, atan, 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 atan. Nou t ap konprann paske l ap pale avè m la, m reponn li, m p ap pale fransè baz. M di sa nan live la, m p ap pale ni fransè, ni anglè, ni espanyòl. Tann, mwen wè sa, mwen wè sa tout kounya. Mwen wè sa kounya. Yes guys, Jojo gentan pale, l esplike tout bagay paske nou konnen mwen m son rèn, depi yon bagay mal pase fò m al chèche konnen kisa k genyen, what's going on. So, video Ariana sa k pase se paske yo gen yon paj YouTube ki nouvo. Atan, se vre, se vre. Paj YouTube la te gen 10K subscribers. Paj YouTube la soti de 10K, l ale nan 100K. Li pa 10K. E Ariana li menm mete yon chalè nan YouTube la avèk video l lan, sa w tande a la. Men li te avèk 2000, 2000 li te, li te avèk 2000 abone. 2000, ok. Thank you so much, thank you so much, pitit mwen kiyès sa. Tou pran ti abone timoun, tou pran ti abone pandan live la moute a la. 2000 subscribers. Yeah, Nou two fò, nou two fò. Yeah, kounya sa k vin pase timoun akoz Ariana, views Ariana yo ap moute, moute, moute. Mèsi pou lanmou, mèsi pou lanmou. YouTube oblije kanpe l pou l ka verifye what's going on. Se pa yo menm ki te bloke anyen. Lanmou ou voye pou Ariana, se two. Wi, nou renmen Ariana anpil. Yeah. Nou renmen Ariana anpil. Se la reine d'Haïti. So se sa k fè m te vin la pou m te pale a Jojo pou m te konnen tout bagay de tout et de tout et de tout. Chanèl la ki te pase avèk nenpòt. Woy! Chanèl la ki te pase avèk 167 000 wi, abone. Yo pral voye plak la pou yo. Yo ki nan fè, yo ki nan fè long jou wi. Men chanèl sa pa t gen lane pase? 2000 abone li gen. 2000 abone li gen. Anben ou k fè yo gentan fè 100 bagay sa wi. E nou Sezi, Romeo. Ou konnen Ayisyen, ou konnen gen anpil Ayisyen ki eklere k sou moun, ki pa gen kontwòl sa y ap fè. Y ap bay lòt moun views tou. Ey, gon ti dam ki dèyè nou. Oh, oh, gen moun k ap fè views, fò n pridan, hein, guys. Kontinye gade videyo yo, paske la gen yon moun ki avèk 93 000 la. So, fò n kontinye gade videyo yo. Guys, voye kado, voye du cadeau, parce que moi j'aime les cadeaux. Ok. Ok. J'aime beaucoup les lions. Mwen renmen kado tou. Mwen renmen kado tou. Ou renmen kado tou? Mwen renmen kado. Yes, mwen renmen kado tou. Si ou vle, si ou vle voye kado pou mwen, se byen. Wi, voye kado pou Jojo. Pwouve, pwouve lanmou. Pwouve lanmou. Men Jojo, bon vann pale kreyòl, non? Pas encore. Pas encore. Ou pale plis kreyòl, apre ou menm se Axel, apre Axel Morvan. Se, non, non, vrèman, Ayisyen, Ayisyen yo twò janti. Samuela, Samuela tou, Samuela tou. Samuela pale kreyòl tou. Guys, voye kado sou mwen. Gade mwen k ap chèche enfòmasyon pou nou la. Oh, apa Koda pa fè pwa, Koda pa fè pwa nan views non. Mèsi anpil. Mèsi anpil guys. Chak moun ki la ban yon ti bagay, JPDX, tout moun nèt byen blan ban yon bagay paske mwen k pral an Afrik la la wi. Romeo, Kilè y ap voye m an Afrik la m al anpil cho? Fò nou fè m konnen wi paske pou m ka mete l nan kalandriye mwen. Mèsi guys, mèsi anpil guys. Lè final la, Empress Mimi. Ok, nòmalman mwen menm Mendel, pou kesyon de voye moun ale a, mwen m pap chwazi moun, so pèp la k ap chwazi. Nenpòt sa moun y ap voye a m kanpe dèyè l, ou konprann sa m di. Ou pa tande Jojo di w moun pa bezwen ale, se ti gon bagay yo bezwen pote pou Ariana ki gen rapò avèk peyi an. La yon moun ka pote l ale. Jojo di pa bezwen voye moun. Paske moun yo p ap gen aksè avè li. E lè final la sèlman k ap fèt nan yon gran espas, Lè sa m pral avèk, oh, m pral bay ti gason fè yon gran wòb pou mwen pitit. Ah, yon gran drapo, yon gran trenn. Ma grande sœur chérie. M pral remèt yon gran bagay. Sa m te remèt Ayiti a. Ok, Mendel, Mendel, mwen menm, mwen menm Mendel, m panse ke final la, gen lòt moun ki ka ale, menm ke moun nan pa enfliyansè, moun nan ka ale. N'est-ce pas? Yeah. Bon, par contre, Tati Mendel, j'ai vu qu'il y a beaucoup, Josma m'a dit qu'il y a beaucoup de personnes qui savent pas comment ça va se passer, comment on vote, comment on joue, Oui, on a besoin de connaître toutes ces choses. Tu peux nous expliquer un peu? C'est parce que le jeu n'a pas encore commencé, tu vois. Parce qu'on s'est dit que le 27, le jeu commence le 28. Le 27, la journée du 27, on va prendre cette journée-là et parler de tout ça. Donc ça veut dire qu'on fera même une vidéo avec Ariana, d'accord? On fera en français, elle va traduire en créole. Comme ça, elle pourra expliquer à tout le monde comment ça se passe. Que ce soit les jeux de table qui se feront dans cette salle, d'accord? Que ce soit comment jouer aussi. C'est barre à 5, d'accord? C'est la première équipe qui arrive à 3, d'accord? Et en même temps, que ce soit tous les votes, on va tout expliquer. Le site pour voter, comment ça se passe, comment les points se passent, exactement. Le cœur aussi, parce qu'il y a une partie qui s'appelle une partie du cœur. Tout ça, on va expliquer ça dans une vidéo qu'elle va traduire en créole pour toutes les personnes qui sont haïtiennes, qui parlent pas forcément correctement le français, mais qui comprennent très bien le créole. Comme ça, elle va pouvoir le traduire et vous allez tout savoir de A à Z. D'accord? Très bien. Oh my God. 502 000 views. Oh my God. Ah non, oh my God. Non, non, vous aussi. On a besoin de millions, les gars. On a besoin de millions. Je vais chauffer, on va chauffer. 3 èdtan, 3 èdtan, 502 000 views. Gwo deal Supermat. Oh, gwo deal Supermat bezwen pou foure Ariana nan biznis tou. M ap pale avè w prive. Paske m bezwen pou Ariana gen biznis lè l sot an Afrik. Non, c'est trop. Alright, gwo deal Supermat. Oh my God. Mwen gen pou m pale avè w de sa. Josma, mèsi anpil, Josma. Thank you. Josma, je viens d'expliquer à Tati Mendel. Donc, le 27, on va faire une vidéo, d'accord? Mwen, nou voye yon ti vidéo pour vous. Pour nous. Non, pour nous, voilà. Pour nous. Pou kiyès? Pou eksplike tout sa ki pral gen. Ah oui, je m'améliore en créole, hein. Ok. Non, maintenant, tu parles très bien créole. Oh oui. Mwen fè yon ti vidéo drôle ak Ariana. An kreyòl. An kreyòl, an kreyòl, 100%. Non, un peu mélangé, mais 100% an kreyòl. Romero, mezanmi, voye kado paske tout moun t ap bay tèt yo pwoblèm. Nou konnen antanke yon gran diva, mèt dè mèt, gran lam de limena, se mwen ki mèt beton an. E mwen Tati Mendel, Mendel tou limen an. M oblije te kontakte Jojo pou l esplike m de A a Z, what's going on, kisa k pase. Kòman fè kòmantè pitit fi m nan te alò. Gwo baryè a ouvè rale l bay m te kite l ouvè pou m ap vini. Kòman fè nou pa t ka kòmante. So se sa Jojo t ap esplike la e li ban nou tout prèv yo. So guys tout bagay kòrèk pa bay tèt nou pwoblèm. Trè byento mwen pral an Afrik. Mwen pral pote bèl Nou gen designer ki deside fè de gran rad pou Ariana. Ap pale de Ayiti. Kòmsi jan y ap pale, se kòmsi yo ta vle nan plas mwen pou yo te Ayisyen. Tout ap pale de Ayiti. And live mwen te fè an, jan yo wè moun monte, yo ap pale ke de sa. Y ap pale ke. Ann rete motive guys, ann rete motive, ann rete vrèman motive. Ann rete motive. Nap voye bon enèji pou mwen. Nou priye fò pou mwen. Gen moun kap di ke mwen twò piti pou jwèt sa yo. Voye enèji pou mwen gade poum fò. Pou papa Desalin. Avan pou Bondye, pou Bondye voye 5 zanj li yo. Zanj entelijan. Zanj. Pou l voye, pou Bondye voye tout zanj yo nèt. Pou Bondye voye zanj ki gen plis entelijans lan. Zanj ki gen plis teknik lan. Zanj ki pi rapid lan. Zanj ki pi fò a. Zanj ki gen plis kouraj lan. Plis kouraj lan. Epi pou Bondye voye Desalin, Kristòf, Petyon, pou yo tout enkane nan mwen gade pou m ap fann wout. Paske la, il s'agit de mon pays Haïti. E House of Challenge se pa sèlman lajan, y ap vann tout peyi an avèk lemonn. Y ap vann tout peyi yo. Y ap vann tout peyi. Ann rete motive tout moun. Plis nou rete motive, nou voye bon enèji pou mwen. Nou motive, nou motive, nou motive. Voye yon pakèt enèji pou mwen. Mwen pa renmen live fasil. Paske la tout kandida yo ap live. E y ap pale de nou. Fòk nou montre yo ke nou ka pa pa rich finansyèman, men nou rich de kè, nou solidè, e m toujou di sa, ansanm nou pi fò. N ap pi fò ansanm, n ap monte ansanm. Fòk nou rete motive. Kit ou Ayiti, kit w ap viv Ayiti, w ap viv Lafrans, w ap viv ann Afrik, kot, nenpòt kote w ap viv lan, fòk ou ede, motive, ou pa ka voye lajan, motive, priye, voye bon enèji pou mwen. Paske la, avan sa pa t ap fè pale anpil. Men, Oh mèsi. Avan sa pa t ap fè pale anpil. Men la, tout Afriken, se pa, e pa sèlman Afriken non, gon pakèt lòt nasyon k ap pale de nou les Haïtiens. Live yo, jan live yo ap monte, les vidéos, les habits, rad ke m ap mete, tout bagay, tout sa yo konte. E je vous jure, m bay mwen a 100% pou peyi m. M bay mwen a 100%. Depi lè m potko vini o Togo. M ap mache toupatou. Dokimantè lan m fè l nan, yo te ban m, yo ban m, yo ban m, yo te ban m 24 è pou m fè l. Dokimantè lan m fè l nan sèlman 4 è. Lè m al dè viza yo ban m refi. M kriye nan anbasad lan, m di fòk yo ban m viza paske m vle al reprezante peyi m. Mesye an pran m, li kenbe men m, li ban m viza. Li ban m viza a nòmalman. E je vous jure. M fè nenpòt, ban m gade, se, se, m fè nenpòt, m fè 15 jou, 15 jou prèske pa dòmi, ap monte desann, ap monte desann, ap regle bagay mwen pou kont mwen. Te gon mesye monte desann ap regle bagay mwen pou kont mwen. Te gon mesye sezi paske yo wè m, mwen regle tout papye m, m ap jere lekòl mwen, m ap jere papye pou viza, m ap jere vwayaj, m jere tout afè m pou kont mwen. Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Bwa Kale tou. Bwa Kale tou. Se sèlman sa yo konnen. Sèlman sa yo konnen. Ariana Bwa Kale. Ariana Bwa Kale tou. Li resi vin wè m, li resi vin wè m. M pa konn penyen. Oh, pa bon. M pa konn penyen. Ban mwen koton. M penyen kanmenm. Wi, m pa ka penyen tèt mwen pou kont mwen, m oblije rete konsa. An nou motive, an nou motive plis. Sèl sa yo konnen, Ariana Bwa Kale. Sèl sa y ap di m. Sèl sa Afriken yo ap di m. Ariana Bwa Kale tout le monde. Ariana Bwa Kale tout le monde. Sèlman sa. Ariana Bwa Kale tout le monde. Plis an. Mèsi! Mèsi! Mèsi anpil! Mèsi! Mèsi, mèsi, mèsi tout moun. Ann rete motive. Afriken yo ap mande m poukisa m oblije ap motive nou konsa. Men, m vin pran yon leson depi lè m te soti nan final Iron Empire. M pa t motive paske m te panse m te gen twòp moun dèyè m. Mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi. M pa t motive lè final Iron Empire paske m te panse m gen twòp moun dèyè m. E lè final lan, m pèdi lèd. Men la, il s'agit de mon pays, te mèt tout peyi a pale, tout peyi a dèyè m, m ap still motive chak jou. M ap motive chak. Wi, figi m fatige. Padon, padon, padon. Men la fòk nou rete motive, silvouplè. Nou pa lage m, nou rete motive, nou voye bon enèji sou mwen, nou priye. Fi bon bòzi. Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale seulement, Ariana Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale, allez à la Bwa Kale, moi, Bwa Kale, moi, on va tout Bwa Kale. C'est pas de calvaire. C'est Bwa Kale. Oh là. Mèsi. Sèl sa yo di. Sèl sa yo di. Ariana Bwa Kale tout moun. Tout moun ap pale de nou. Tout Afriken ap pale de nou. Tout influencer afriken ap pale de nou. Gen pa Afriken, y ap pale de Ayiti. E yo di yo pale de Ayiti. E yo di yo nou pale de Ayiti. E yo di yo nou solidè. Influenceur k ap pale kòmsi yo ta vle nan plas nou. Yo ta vle nan plas nou. So, an nou rete motive. M pa pou kite m E m bay tout mwen menm. Sa m jire l, mwen bay tout mwen menm a 100% depi avan m vini nan challenge lan. E ti Ariana, sa fè 4 jou.